Eya, e galè la, èske nou anfòm? Mwen menm mwen anfòm. Èske nou byen? Mwen menm mwen byen. Galè la, m pote yon sipè, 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 sipè videyo pou nou. Anvan m kòmanse videyo sa, kite m prezante w kiyès mwen ye anvan. Seguinte, mwen se Wilden Chouchou, mwen gon chanèl YouTube, m ap viv Brezil avèk fanmi m. Gade, nou wè m pa pale fò, m pa ka pale fò. Èske nou konprann? M fèk antre nan yon kay. Jan n wè tit la, se konsa. Premye dòmi Wilden nan kay li a. Premye dòmi m nan kay la. Premye dòmi m, jan nou wè tit la, se konsa. M vin montre nou tout bagay nèt. M pa ka pale fò paske ou konnen ou fenk antre nan yon kay, ou pa ka fè bri bagay sa yo pou ou pa nan kont avèk vwazin. Jan nou te wè nan videyo a, nou te gentan wè kay la pa gwo, li pa yon kay ki gwo. E nan fason sa m te bezwen, tankou yon chanm gason, m pa bezwen gwo kay paske m pran nivo mwayen m, jan nou te di. Jan m te di nou an nan premye videyo a. E ban m montre, ban m remontre nou ankò menm ke nou te wè nan premye videyo a. E tout, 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 tout bagay ankò. Premye dòmi m, Wilden nan kay la, l fè minwi. M fenk sot travay, m fenk sot travay, m antre lakay mwen la. Kabann nan ap ret tann mwen, èske w konprann? Kabann nan ap ret tann, tout bagay nan kay mwen nèt, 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 nèt. Kabann nan ap ret tann mwen la. M pral dòmi talè konsa. M di anvan m dòmi, fòk mwen montre nou kay la anvan. E fòk nou konnen kilè m te premye dòmi. Èske w konprann? Se pou nou m ap, se pou nou m ap goumen, se pou nou m ap batay. Fòk nou konnen kilè m te premye dòmi. Ann ale, m ap kòmanse montre nou, remontre nou kay la ankò. Moun ki pa t byen wè nan premye videyo m te fè a. Ok, m ap kòmanse remontre nou kay la. Sa se pòt la, sa se pòt antre a, l gon fenèt e mwen kouvè l, li fè yon ti chalè. M ouvè fenèt la, wè. M ouvè fenèt la, ou ka wè deyò. Èske w konprann sa? Pòt antre a, lè w antre, w ap jwenn frijidè. Frijidè. Ann ouvè frijidè a pou nou wè. Non, sa se yon, tout sa se pa mwen k achte. M pa achte youn ladan. Moun ki pase m kay la, kite tout bagay sa nan kay la, li vwayaje. Menm diven, menm byè, sitadrit, epis, tout bagay sa yo, se pa, pa gen vyann. Ti pen dous, ti pen di, tout, tout nèt. E sa se pi an, jan n ka wè a. Sa se pi kote pou m lave bagay lè m ap fè manje. Sa se yon fenèt, sa se yon fenèt ki bò pi an pou m ka wè si yon moun ap rele m, m ka gade. Wè sa m di w pou m ka kiyès, sa se fenèt. E lè w fin kite fenèt la, w ap jwenn yon fou, yon fou, epi w ap jwenn yon bonbòn, yon bonbòn gaz. Wè sa m di w? Tou kite bale, bale, klowòks, e wodo. Tout bagay sa yo nèt. Kite kabann. Kabann sa se dra m vin avè l. M vin a dra sa e li kite dra sa mwen. Zòrye sa e li kite zòrye sa. E bagay sa e li kite yo mwen. Tout bagay ou wè la kèt. Mayo travay mwen la m ap gade. E moun k ap travay videyo a mwen, m ap koupe videyo sa. Si mayo travay mwen parèt, ok. M ap koupe l. E nou prale, nou gentan wè, sa yon chèz, ok. Chèz, de chèz, ou kite mwen. Si gon moun ki vin lakay mwen, ou ka chita. Nou gentan wè ti chanm nan pa twò gwo. Konsa, m di ti chanm tou piti, m ka dòmi, bagay sa yo. Ti chanm. La m pral met yon gwaldawopa pou m mete rad mwen. Konsa m di w, la pral gon gwaldawopa pou m mete rad mwen. E la nou pral antre nan douch lan, l fè nwa, ban m limen douch lan pou nou ka wè li pa gen twò choz, pa gen twò gwo bagay, m pa vle twò gwo bagay, ton ti chanm gason. Rilaks, rilaks, sa se douch la. C'est look, gad jan yon douch bèl mesye. Se ta dwed. Sa se douch la. Sa se douch la, sa se tout bagay li kite yo mwen. Menm bagay sa yo li kite. Menm papye pou siye bouda m li kite. Èske w konprann? Ti bokit sa tout, tout nèt. M pa antre nan kay la. M pa antre nan sa yo douch la. Mwen sa m di w. E m fon ti chita pou m ka pale avè nou. E m. kontan anpil, m kontan anpil e m kontan, m tris e ou wè w ap viv lwen fanmi w se yon bagay ki biza e mwen m a fanmi m nou alèz e jan n konn wè nan videyo a nou di nenpòt pwopo, nou pete sou lòt e nou fè tout blag. Èske w konprann? Se konsa m te konn, m t ap viv kote m t ap viv lan. E nou pa t nan diskisyon toutan, wè sa m di w. E moun nou ye, m pa ka di nou pa konn nan diskisyon. E moun nou ye, nou pa bèt. Èske w konprann? Men nou pa konn nan diskisyon, nou plis renmen bay blag. Wè sa m di w, len pete sou lòt, nou mèt ap manje, lòt di lòt la te pran, lòt la, èske w konprann? Len pete sou lòt. E nou bay blag nou vle. E m renmen fanmi m anpil. E jan m te di nou nan lòt videyo a, m pa kite kay la poutèt m nan diskisyon avèk fanmi m. M pa kite kay la poutèt m nan diskisyon ak fanmi m. M kite kay la pou m vin fè yon eksperyans, pou m eseye viv pou kont mwen. Èske w konprann? M pa kite kay la pou m vin viv ak fanmi m, poutèt m nan diskisyon ak fanmi m. Oke? M ap redi nou sa ankò. M kite kay la pou m fè yon eksperyans pou kont mwen. M pa kite kay la poutèt m nan diskisyon ak kenn moun. M kite l pou m vin fè yon eksperyans. Rete nan kay pou kont ou. M konnen l difisil, m konnen ret nan kay pou kont ou pa fasil, men n ap pran tout sa k rive, n ap pran tout sa k rive e n ap fè tout demach pou anyen pa rive nou mal. E n ap ranmase karaktè granmoun nou, jan m te di nou an. N ap ranmase karaktè granmoun nou, n ap fè bagay yo sou kontwòl e sou lòd. E pa paske m nan kay pou kont mwen pou tankou pou m di la Holden bagay, Holden pa depan de moun, Holden pa sesi, Holden pa sela. Èske w konprann? Mwen gen tout fanmi m, e tout fanmi m k ap gad videyo a, m swete nou one love, Holden renmen nou anpil. E m ap di nou mèsi tou pou sa nou fè pou mwen, e sa n ap kontinye fè pou mwen. Holden renmen nou. E menm ke Holden ta ka rive yon kote pi lwen, l ap toujou site non nou, paske nou fè nan pati e rive lwen Holden nan. E m ap di nou mèsi avèk fanatik mwen yo tout k ap gade m. M ap di nou anpil mèsi e m ap di nou e m ap di nou e si nou pa ka pran responsablite sa, pa wè tankou m pran l tankou m pran l mwen menm. Ah, John pran responsablite l kounya l granmoun, mwen menm m ka pran l tou. Non. Si w pa ka pran responsablite sa, reflechi byen e pa soti lakay ou an diskisyon lè w ap soti, lè w ap kite kay ni oubyen yon manman w, fanmi w, pa kite l an diskisyon. Bat pou kite l byen, pou lè w gen yon pwoblèm, pou moun sa li menm ka leve a minwi, inè di maten, dezè di maten, pou l kouri avè w. Oke? Sa se konsèy mwen pou nou. E an palan tou, m di nou konsa, kay la, m pa achte anyen ladan l. M pa achte anyen, m te dèyè kay, se vre, m te dèyè kay. Men, m pa t tankou gentan ap sanble bagay pou m t ap di m ap soti, m ap sanble, m ap soti, m ap sanble. Non, pou m di m ap soti, m pa ta, m te vle fè yon bagay bridsoukou-poup. Ou wè sa m di w? Annik lwe kay san anyen. E konsa m ta pral lwe kay la. San anyen. Sa vle di m te panse gen yon ti matla, gen yon ti matla dlo yo. Ou wè sa m di w? Sa di anpil. Ti matla dlo m ap di yo. Ti matla lanmè yo. Sa di, sa di. M ta pral achte youn pou 50 riyay pou m te dòmi lè m antre nan kay la. Apre sa, m ap achte rès bagay yo. Èske w konprann? Apre, Bondye konn tout bagay. Bondye fè ti dam nan. Ti dam nan pase m kay la kòm l ap vwayaje. Li fè ti dam nan pase m kay la, tout bagay ki ladan l, tout bagay ki ladan l. E m ap di w mèsi cheri, m ap di w mèsi anpil. E li fè anpil, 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 anpil pou mwen. Ou wè sa m di w? Gen bagay li retire pou mwen nan kòb la, li retire l pa mete nan pati sa. Tout bagay nou wè yo, se pa kado yo ye tou. Se pa kado m ap peye tout, men gen anpil ladan yo ki kado, oke? Gen anpil ladan yo ki kado. Gen anpil ti piti bagay ki kado. Men m ap di w mèsi. Mèsi Sheila, mèsi anpil. E pa bliye tou, abòne a chanèl la, toujou peze notifikasyon pou ka toujou jwenn videyo nou alè e atan. M ap montre nou tou, tout lè m pral achte, tankou, tout lè m pral achte, wè sa m di w, premye travay mwen nan kay la, n ap wè tout lè m premye achte m pou m fè makèt pou kay la, n ap wè tout videyo sa yo. E m swete nou abòne a chanèl la. Pa bliye abòne a chanèl la, toujou peze notifikasyon pou ka toujou jwenn videyo, pa bliye like paj la paske san like ou, nou pap ka rive fè sa nap fè a. Abòne a chanèl la, peze klòch la pou ka toujou jwenn videyo nou lè n lage. Envite fanmi w, zanmi w, frè w, ti sè w, Toujou vin like paj lan pou ka toujou jwenn videyo nou lè nou lage.